Hello, hello, bonjou oubyen bonswa chak zanmi sou chanèl Top Topic Magazine nan. Sa pral depan de lè ou tonbe sou videyo sa. Enben jodi a se vrèman yon gran plezi pou nou menm pou nou antre lakay ou. Enben jodi a nan videyo sa nou pral fè ou fè konesans avèk yon jèn gason ki rele Zanzimana Elie. Enben kiyès Zanzimana Elie ye? Zanzimana Elie se yon jèn gason, se yon jèn afriken ki ta viv prèske nan yon jungle kote se sèl pyebwa, se sèl zannimo, se sèl gwo pyebwa ou jwenn la. Enben misye, Zanzimana Elie ta vle gen yon resanblans ke nou pral wè toutalè avèk yon senj oubyen yon makak jan w te kapab di l. Enben, Zanzimana Elie se yon moun ki soufri de anpil maltretans kote nan lokalite misye ta viv la, yon jèn ti lokalite kote vrèman pa t gen anpil moun, men timoun yo, granmoun yo nan zòn nan vrèman ap maltrete misye, yo rale rad misye, y ap efawouche li, e ou se makak, ou konprann. Lè ou gen yon resanblans konsa, e si te nan peyi nou, Ayiti an patikilye, kòman sa t ap ye pou misye? Enben, misye soufri anpil. Enben, nou konnen nan lavi, Bondye pa janm bay pitit li de pèn alafwa. Enben, touswit nou pral antre nan videyo a, nou pa vle fè anpil koze, nou pa vle di anpil bagay, paske nou pral tande anpil koze ki de Zanzimana Elie. Enben, san pèd de tan, nou pral antre touswit nan videyo a. Men anvan n antre nan videyo a, n ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl Top Topic Magazine nan. E nou vle bay kredi osi avèk chanèl sa ki se Top Prods pou narasyon e videyo sa ke nou pral tande la. Enben, touswit n ap antre nan videyo a. E lè w fin gade videyo sa, pa bliye pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pou yo menm tou kapab dekouvri jèn gason sa ki se Zanzimana Elie, e pou yo kapab konnen istwa li. Ok, paske Bondye pa gen anyen li pa ka fè. Enben, san pèd de tan, mezanmi, ann antre touswit nan videyo sa, e pou nou kapab gade, pou nou al tande istwa Zanzimana Elie, ki se jèn afriken sa. Ann ale ansanm. Ti gason sa pa t vle chita lakay li. Li t ap viv tankou bèt. Tout plezi l se te pase tan l nan forè epi manje tout sa l jwenn tankou animal. Anpil moun te konn rele l makak akoz aparans li. Men jodi a li vin pi entelijan ke yo. Yon ekip te pran nouvèl li e yo te chwazi pote èd pou li, jiskaske yo te mennen l lekòl. Anpil moun t ap souzestime l paske yo te di li p ap janm konn anyen, paske s on moun fou, se yon bèt. Ebyen, jodi a li fè yo sezi. Li chanje konplètman, l ap mennen yon vi nòmal tankou tout timoun. Tout sa yo aprann li lekòl la, li fè yo byen, e jodi a li vin entelijan. Yon timoun ki te trè pòv, ki t ap viv tankou bèt, ki pa t konn moun, jodi a l ap woule bekàn e se sou gwo machin l ap tounen lakay li. Mwen envite w vin tande istwa l pou w wè si se pa yon bagay ekstraòdinè. Byen avan nou kòmanse, objektif videyo sa se 1000 like, abòne w, aktive ti klòch notifikasyon an sou tout, yon fason pou pa rate okenn nan videyo ke n ap poste yo. Wi yo te konn rele l makak, paske l te konn pase plis tan nan forè, nan raje. Anpil moun te konn rejte l, pretann ke l se yon bèt. Men jodi a li se yon sipèsta. Li vin selèb aprè premye istwa l la te fin pibliye sou YouTube. Apati de jou sa li vin popilè. Anpil moun te touche pa mòd de vi l, li te parèt nan anpil jounal epi sou medya sosyo yo. Anpil moun te kòmanse ap pataje istwa l. Li rele Zanzimana Elie. Pou ka byen konn kiyès li ye, nou dwe tounen dèyè kote tout bagay te kòmanse. Tout bagay te kòmanse nan ane 90 yo, lè manman l te fèk sot marye. Malerezman, chak fwa l te fè yon timoun, li mouri aprè. Sa pa t fèt yon sèl fwa oubyen de fwa, men 4 fwa. Sa vle di li pèdi 4 timoun. Jiskaske li kòmanse met jenou l atè, priye Bondye pou ba li yon timoun. te mèt yon sèl, menm si timoun sa gen pou l andikape. Li te gen anpil volonte pou l fè yon timoun, omwen youn pou l montre a fanmi l ke l pa posede pa yon espri malefik. Dye te fini pa egzose priyè l pandan l ba li gason sa, Zanzimana Eli. Jou ke l te akouche timoun nan, tout moun te choke pa aparans ti Eli. Lè jounalis yo te fè premye vizit yo kay fanmi sa, yo te nan ekstrèm povrete. Se te yon mizè total, difisil pou yo viv. Jounalis yo te ouvè yon kanpay pou fè don pou fanmi an, e se te yon reyisit. Nan dezyèm vizit mesye yo, yo te pote anpil espwa pou fanmi sa. Souri te kòmanse vin nan vizaj yo. Se te yon vizit spesyal pou fanmi sa. Yo te pote anpil materyèl, plizyè matla avèk lòt bagay. Reyaksyon yo lè yo te manje yon gato pou premye fwa te sinifi anpil bagay. Answit, jèn gason sa te al rann vizit a lòt timoun ki yo menm tou viktim de entimidasyon. Tout moun te wè ke l bezwen al lekòl. Li dwe kòmanse aprann lòt bagay de lavi ki diferan de tout sa l te aprann nan forè a. Pou yo te ka mennen gason sa nan yon lekòl pou andikape, sa ap koute anpil lajan. Paske okipe, swanye timoun sa yo, se yon tach difisil. Manman sa te toujou swete pou pitit gason l al lekòl tankou tout lòt yo. Pwoblèm ke manman sa te toujou genyen, se te viv nan yon vye kay. Afrimax se chèn YouTube kote istwa l te pibliye pou premye fwa, e anpil abòne te kontribiye. Manman te sezi jou ke yo te remèt li kle pòt kay li. Yon kay ki gen tout bagay de baz yo, mèb epi yon televizyon ak plizyè lòt bagay. Li te jwenn tou yon vach pou ede yo amelyore nitrisyon yo avèk lèt chak jou. Yon lòt fwa, jounalis yo te retounen al wè bon zanmi yo. Se te yon jou spesyal pou jenn gason an. Sa k fè l te spesyal, yo te pote pou li yon vès. Depi lè l fèt, se premye fwa l wè kostim. Li pa t rive kwè ke se li menm ki pote yon si bèl vès. Yo te mennen Eli lekòl e se sa manman l te toujou vle, pou l aprann tankou tout lòt moun nòmal. Manman te vrèman kontan lè yo te mennen Eli nan lekòl sa. E pa rapò ak sa manman viv de Eli nan lekòl la sa genyen nan, sa l ta swete, se pou l kontinye aprann. Yo te rete avè l nan wout pou kite Eli salye fan li yo. Li vin gen anpil fanatik. Tout wè l tankou yon moun diferan. Tout vle pran yon foto avè l. Se toujou difisil lè l rankontre lòt moun nan lari. Yo toujou vle pran sèlfi avè l. Yo te rive avè l lekòl la, li te kontan, li te dosil paske l konn poukisa l la. Li te rejwenn lòt timoun yo nan klas la pou kòmanse aprann. Enstitisyon sa la pou akeyi paran ak timoun ke sosyete a rejte. Lekòl sa lwen kote yo rete a, e li dwe jwenn yon kote tou pre lekòl la pou l rete pou l ka vin nan kou chak jou. Yo te lwe pou li yon kay e li ap viv la avèk manman l. Li dwe rive lekòl la 7 è di maten pou jis lannwit. Gason sa ap aprann de tanzantan e adapte l a viv tankou yon elèv. Li pa t pase anpil tan ak moun bò kote l paske pifò tan l yo se te nan forè. Sa te ba li mwens konesans sou kòman l dwe viv ak moun. Se enpòtan pou jèn gason sa aprann adapte l. Siveyan di ke l sur ke sa ap pran tan. Men l panse ke tou dousman l ap adapte l. E yon jou, Zanzimana Eli ap rann tout moun fyè, kòmanse sou manman l. Manman pa gen anyen l ka di ke jis remèsye tout moun ki te ede fanmi l depi premye jou a. Li di ke l pa t ka kwè lè yo te di l ke yo pral konstwi yon kay pou li. Li te panse ke se manti jiskaske l wè l ak pwòp je l. E la, li pa nan tounen dèyè. Li remèsye tout moun, tout sa k te ede l depi premye jou ke istwa te pase sou nèt la. Li vrèman rekonesan anvè tout moun ki te kontribiye pou ede fanmi l. Li kwè ke nan yon tan, Eli ap gen konpetans e ap respekte l. E sila yo ki te toujou ap entimide pitit gason l ap vrèman wont. Se te yon plezi dèske w te gade videyo sa, pa bliye di n kisa w panse anba nan kòmantè a. M ale n ap tande m trè byento nan yon lòt videyo. Ok, ok, chers amis, alò se la nou rive nan fen videyo a. E n ap pwofite di yon gran mèsi a chak zanmi ki te pran le tan pou te gade videyo sa depi le kòmansman jiska lafen. Nou vrèman di yon gran mèsi paske ou te pran le tan pou te klike sou videyo sa pou nou te kapab vin tande istwa e gade osi e jèn gason sa ki rele Zandi Manayeli ki se yon jèn afriken. Enben, nou vrèman espere ke ou te vrèman ansenye atravè videyo sa, ou resevwa anpil enfòmasyon de videyo sa. Enben, nou espere ou pral pataje videyo sa avèk yon zanmi, yon fanmi pou yo menm tou kapab vin e konnen un peu de Zandi Manayeli e ki se yon jèn afriken. Pa bliye abone ak chanèl Top Topic Magazine nan. Nou pwomèt ou n ap wè nan lòt videyo.